Jodi a n ap fè fas a sa yo rele yon pouvwa kriminèl. La fédération des assassins ki nan tèt primati e palè nasyonal. Si n tande, mwen menm mwen di mèsi a lwil doliv mwen, lwil masketi m nan k ap brile ak sèl la, paske m te di toutotan sèl la ap pete, se konsa pou youn ap denonse lòt. Mwen tande kòman Vitelòm ap di kòman l te ye a papa l, kiyès ki te la, kiyès ki pa t la, kiyès ki te la. Mwen tande kote Rony Gilles, Wilio Joseph, youn ap denonse lòt. Men gen plis bagay ki pou fèt. Se manifestasyon pasifik, avèk fèmte, avèk disiplin, pou n voye yon sinyal bay oligak kowonpi yo, pou nou fè yo konprann, menm lòske yo enjekte lajan, men yo pa ka antere sa Jovenel Moïse t ap fè a. Nou rann kont, yo pa inogire okenn konpayi elektrisite Jovenel ki te fin fèt. Nou rann kont, Rosemond Pradel, olye l met konpetans, olye l chèche ekspètiz, li chèche moun met avè l pou l ta itilize 5 konpayi asfalt Jovenel Moïse mouri kite pou yo ta pran, pou yo ta sèvi avè l pou peyi a, pou kontinye fè wout, eksetera. Li pito di, o wi, tout desizyon pwojè Jovenel t ap fè yo pa t gen anyen pou a legalite. Sa vle di lè w ap travay pou devlopman yon pèp, lè nèg la vini li pa nan menm longè donn avèk, pa pran menm wout avè w, li di w ou pa nan legalite. Paske sa k legal la, se kite pèp ayisyen nan malpwoprete ke li la. Sa ki legal la, se kite gang ame anvayi tout peyi a. Sa ki legal la, se kenbe pèp la nan grangou, nan kras, nan marasm ekonomik. Li ye la. Se sa k legal. Men, tout inisyativ w ap pran pou chanje kondisyon sosyal, pou chanje kondisyon ekonomik, pou chanje kondisyon lavi moun ki pi mal yo, se de zaksyon ke konstitisyon nèg sa yo k la a kalifye dilegalite. Ebyen, mesye dam laprès pale, près ekri, près televize, medya an liy ki la a, san pa gen jalouzi, ankò nou remèsye laprès, espesyalman, an deyò de de twa près, lè w pran le ka Tele Ginen, ki kenbe memwa travay prezidan Jovenel t ap fè. Men, lè w pran sa nou rele medya sosyo, medya an liy, si nou pa t la, yo antere Jovenel deja. E nou pwofite ankò pou nou, nou menm, pou nou moutre yon sòt de rekonesans alega medya an liy yo, ki pran atravè rezo sosyo, k al detere, moutre peyi a la reyalizasyon. Men reyalizasyon Jovenel Moïse t ap fè, ke nou pa ka konbat. Ebyen, 7 jiyè ak 8 jiyè. 7 jiyè ap bay 1 an. 8 jiyè ap bay 1 an 1 jou. 7 jiyè n ap komemore dat la, asasina sa a. Gen kote se jounen de refleksyon. Gen kote se y ap mache ak balèn. Gen kote, men 7, 8, menm jan, m raple m pou batay endepandans lan te fèt, te gen nesesite pou Boukman te òganize de seremoni fò. Ebyen nou mande tou, 6, 7 jiyè, 8 jiyè, fòk tout oungan, sosyete chanprèl, bizango, tout moun ki kwè nan endepandans Ayiti, lafòs, paske fò nou konnen, si se cha de gè, si se elikoptè, avyon, Desalin t ap tann pou l te konbat lame Napoleyon, pa t ap gen endepandans. Paske l t ap pi fò ke nou. Se pou nou menm ki kwè, nou menm ki an pwovens, ki t ap, kote Jovenel t ap fè wout, kote Jovenel t ap fè kay pou ou, kote Jovenel t ap fè jaden, kote Jovenel t ap fè kaptaj dlo. Se pou nou kòmanse mobilize fòs mistik nou, pou nou prepare poud. Nou konnen moun yo, nou tande y ap site non yo. Fò n prepare pou n poudre yo. Fò n prepare pou n voye lakwa devan yo. Fòk yo peye pou lasasina de Jovenel Moïse. Nou pa bezwen zam. Nou pa nan galil. Paske nou kite galil la nan men yo, pou ansasen yo. Men se pou nou kòmande espri kòsmòs la. Menm jan n konn non yo, pou nou òganize de seremoni fò a la manyè de Boukman, pou n kontrekare sa k gen la. Paske sa k gen la, mesye yo mete yo a blan, yo mete yo klas politik swadizan ki ta la pou defann nou. Yo fè yo, y al fè yo restavèk. Se menm jan, ou konn kisa yo fè? Lè w pran, lè w pran André Michel k ap kouri al di Reginald Boulos, m wè, m wè Jovenel Moïse ap manje yon ti bout kann nan kann l ap fouye, l ap rale, ou konprann? Malgre l ap moulen kann nan men l pa gen dwa souse. Mwen wè, comment dirais-je, Youri, nou wè tout lòt yo. Nèg ki t ap chèche dyabolize Jovenel Moïse. Nou wè Jean Monard Metellus. Nou wè Theriel Thelus. Nou wè Rony Colin. Nou wè asasen yo. Yo la. Yo gen mwayen, yo gen kòb, yo gen pwisans. Moun k ap fè spòt pou Dimitri Vorbe yo. Fò nou pa pè yo. Fò nou kanpe. 7 jiyè pou nou dekrete la mobilizasyon paske Jovenel Moïse pat merite pou nou menm kòm ti nèg nwè menm jan avèl te mete ak milat libanè pou te asasine Jovenel. Non, asasina sa dwe gen, dwe pote yon repons san Jovenel dwe koule. Martelly ki pa di anyen nan asasina Jovenel, ki te bal minis, te bal konseye, ki te bal direktè, ki te bal ajan de sekirite, olye yo pwononse yo, yo di pitit manman Mari pa janm pèdi batay, men pitit grann Sentàn charitab tou pa ka mouri pou l pa jwenn jistis. Paske Martelly gon bagay li di, yo pa ka bare l. Poukisa Martelly kite yo bare l nan asasina Jovenel Moïse li pa di anyen? Tout minis ki te konpoze CSPN, minis CSPN nan, ki kite yo asasinen Jovenel Moïse. Jodi a nou wè yo, nou tande yo, nou wè moun k ap fè kanpay avèk asasina Jovenel. Men peyi a, 7 jiyè, rekonèt ke yo te fè nou trayi, yo te fè nou mòde dwèt nou. N ap leve jou 7 jiyè, 8 jiyè sa a, chak kote k gen yon aktivite, n ap gentan konnen, n ap gen dènye konferans pou n di chak pwen rasanbleman senbolik, swa mistik ou relijyez ki pou debouche sou veritab mobilizasyon ki pou lanse batay pou Jovenel Moïse jwenn. Pa pran nan divèsyon, afè estrateji, nèg k ap kase pakè, k ap kase, nèg k ap fè deklarasyon, Vitelòm, yo di w y ap chèche okipasyon ba ou. Pa pran ladan yo, se jwèt nèg yo. Se papa a pitit k ap goumen. Se frè ak sè k ap goumen. Se mouche ak madanm k ap goumen. Nou menm sa ki dwe enterese nou diran fen jwen rive jouska 8 jiyè, se yon komemorasyon pou nou montre Jovenel te mouri pou nou. Nou lanse apèl bay tout dyaspora yo. Komite 100 pou 100 dyaspora ki la, òganizasyon ki nan ki Jakmèl, òganizasyon ki nan Jeremi, òganizasyon Pòdepè, òganizasyon ki Nòdwès, Twou di Nò, òganizasyon Sen Lwi di Nò, òganizasyon ki nan baz lavil Okan, tout kote Latibonit, Plèn Dezam, Sen Michèl de Latalay, tout kote ki te òganize mouvman mistik, fè tout sa n konnen pou ke nou ogmante fòs nan, pou nou fè yon veritab pote boure sou ansasen, sou federasyon ansasen sa a ki nan tèt peyi a. Nou fini pou nou di, m vle nou konnen, gouvènman Ariel Henry a, mesye Ariel Henry ap gouvène yon gouvènman ki genyen dè zansasen notwa, dè kriminèl patante, dè kriminèl ki gen doktora, dè zansasen kote si yo ta rive al, se nan lòt peyi ki t ap gen chenn nan pye yo, chenn nan senti yo, chenn nan ponyèt yo, chenn nan kou yo. Epi an Ayiti, yo fè yo chèf. Yo nan machin tente, yo nan machin ofisyèl. Yo yo k ap bay lòd, se yo k gen kontwòl peyi a. E yo vle fè tout nou pè. Yo vle fè nou tout pè. Ebyen, pou nou montre yo ke nou pa pè, se 7 a 8 jiyè, fason n ap pran responsablite nou. Pa dan lavyolans. Pa dan lavyolans. Men, avèk fèmte pou di non. Tout sa Jovenel Moïse t ap fè yo, Jovenel annik mouri, tout mouri! Yo tiye tout! Yo touye Jovenel, yo touye tout pwojè Jovenel t ap fè yo. Alòske pwojè yo se te pou peyi a, se te pou nou. Ebyen maten an, nou anonse a tout peyi a, 7 jiyè ak 8 jiyè fèt pou yon dat. Nou fè afwontman avèk André Michel, nou fè l kouri, li kite kay Vitelòm. Ò, Don Kato, nan menm zòn, manadjè Don Kato, se dezyèm pèsonaj nan kominote zòn nan. Men yo pa pale de yo. Si yo di l, yo di non se paske, non. Mwen menm mwen konnen de kisa n ap pale. E se sa k fè nou di, sa k fè ou tande Vitelòm pale, se paske gen de zangajman politik ki te pran, yo pa kenbe angajman. Se menm jan ou pa wè André Michel, lè l te rann kont nèg yo te vle rale sou li, ou wè kantite manifestasyon, sitting yo t ap fè devan ministè, devan kay, devan primati. Sa vle di, batay ki gen an se yon batay, sa w te pwomèt mwen, mwen m bay zam, ou menm m ap bay kòb, mwen, fòk nou tout, nou kenbe pawòl nou. Men, se pa pou di se manti misye ap bay. Se lòt bò a nèg yo te konn reyini vre. Paske gen de nivo mobilizasyon pou nou te batay a nèg sa yo, pou nou te de lòt peyi a. Ebyen, pa la swit, yo pral prèske fè prezidan kwè, a, nèg sa, nou menm nou se ekstremis. Yo te trete nou de ekstremis, nou menm ki te kanpe anfas nèg sa yo nan kad peyi lòk. Paske nou te di Jovenel, ou pa gen advèsè politik anfas ou la, non. Ou wè nèg ki anfas ou, se de zennmi politik. Ou pa vle mòde pèsonn, ou menm yo pral manje w. E m te di prezidan Jovenel sa. De fèt, nèg yo manje Jovenel. Men nou menm, tankou nou di, se yon konba pou Ayiti. Si e pa t yon konba pou Ayiti, ou t ap jwenn Rosemond nan ministè. Ou t ap jwenn Wadly Mito nan ministè. Ou t ap jwenn Bòs Gary nan yon ministè, yon kote kèlkonk ap brase. Pandan tout manda Jovenel, nou p ap chèche manje, nou ta renmen wè lastabilite, lapè tounen anndan peyi a, epi nou menm ki gen ti aktivite ekonomik nou, nou viv. Se sa nou bezwen. Se lapè nou bezwen pou tout rès moun k ap soufri yo. Imajine w, 5 depatman bloke. Nou pa mande, enben, 5 depatman sa a, sa moun sa yo fè? Se Pòtoprens ti pou yo te vin achte pou yo viv. Men jodi a, Izo mete chaloup li sou lanmè. Izo jwenn dwa ap mennen operasyon, dwòn li anlè. Kote dwòn pa lapolis? Kote dwòn pa Leta? Kwadèboukè, y ap opere sa vle di tout sa yo di y ap fè, yo fè l, men ou konn sa k fè yo di y ap fè, yo fè l? Se paske se yon pouvwa asosye. Se de ko pouvwa ke yo ye, se yo tout ansanm te met ansanm, yo pran pouvwa a, enben jodi a yo pa ka konbat pouvwa a. Ou pa wè mwen menm, se pa san rezon ki fè m di peyi sa a, pou nou retire peyi a nan sa l ye a, nou bezwen yon jent sivil o militè. Konfye lame peyi a avèk de twa sivil. Pou petèt peyi a, pou nou wè nan 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, piske yo pat nan ame bandi, pou wè si pa gen lapè k tounen nan peyi a. Men yo pa vle, paske tout nèg ki la a bezwen zam, bra ame yo, pou yo kenbe pouvwa, ou di mwen pou yo al nan eleksyon, men zafè peyi a, zafè rès pèp k ap soufri a, zafè manman pitit ak papa pitit ke ozabwa jodi a.